aplikasyon yo te enstale sou li. M pa konn sa k fè sa. Ah. M pa konn sa k fè sa. Tèt chaje, gason mwen, tèt chaje. Bagay la rèd, rèd, rèd. Anpil, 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 anpil. Tankou la, bèl manmi. Gason. Ban m poze w kesyon. Tankou la, èske, e pa tankou m di w ou se yon move moun, ou konn fè moun mal, non? E pa di m di w konn fè timoun mal, non, men tankou la, bèl manmi, èske tankou la, si yon timoun wè bouch ou gen vye sant, epi li di w bouch ou pa gen bon sant, kisa w ap fè timoun Woy! Woy, m pa t tande sa. Nan? W ap fè l mal? Ki dwa timoun nan pou l ap di bouch mwen gen vye sant? Non, m t ap fè l peye sa l di a. M pa t ap touye l non, men m t ap fè l peye sa l di a. Ah, ok, ok, bèl manmi. Bon, kounye a, ki mòd kesyon Ti Nene ap poze la menm? E pa manti non, kòm, ok, Ti Nene, ou, ok, e sa w anvi di la? Ou anvi di bouch mwen santi, pa vre? Non, oh non, bèl manmi. Oh non, cheri, bon, bouch ou pa gen vye sant, manmi. Exact les garçons! Alez sa! E pa wè. Ah, eskize mwen. Bouch ou pa gen vye sant. Oh, bon, a ki pat ou sèvi? M gen pou m sèvi a pat ou sèvi a, paske pat sa genlè bon. E vre? Eh, bouch ou gen bon sant. Bouch ou gen sant fre. Ou m pran w la. M pran w la, wi.